Jodi a m pa vin pou lapè. Nou menm fanm ki t al lekòl, ki te jwenn paran nou te kwè nan edikasyon, yo te voye nou lekòl. Nou menm ki rive al lekòl, nou reyisi, nou fè yon biznis, nou nan yon gwo djòb. Epi, pou yon rezon ou pou yon lòt, nou antre soti nan relasyon, relasyon yo pa mache, moun sa pa, nou poko jwenn moun avèk ki pou n pataje vi nou. Se konpri. Ou se yon moun ki fè siksè nan karyè, ou se yon moun ki ka pran swen tèt ou. Men konnen, si sa se yon warning, si w poko marye, osito ke w di wi je le veux, ou pa ka endepandan and married. You cannot be independent and an independent woman and be married at the same time. Paske tèm endepandan an vle di kisa, ou pa depann de moun. Ou pa bezwen avi moun pou fè kwakseswa, ou pa bezwen, ou pa obeyi ak pèsonn. Alòske lè w marye, lè w se fanm ou marye, ou marye pou w soumèt a mari w. Ou marye pou mari w di chita pou chita. Ou marye pou pa pran desizyon pou kont ou. Ou pa ka nan, sispann bay moun manti. Tout sa pou fè, fòk kontakte mari w. Epi w ap mache nan lari di moun ou fanm endepandan. Ou se yon business lady. Let's go there. Ou se yon doktè. E lè w ap antre lakay ou, tòj ou a ou depoze l deyò paske mari w pa marye a CV w. Ou pa gen pou prezante CV w anndan kay la. E pa doktè a. They don't care about, m pa care de tit ou. M pa care de sa w ye kòm karyè. M valorize sa, mwen renmen sa, mwen respekte sa w fè, mwen respekte achievement ou. But that's not who I marry. Se pa mennen CV w nan relasyon an. Donk kounye a, ou se yon fanm, ou reyisi karyè w, ou sesi ou sela, ou ka fè kòb, se yon bèl bagay. Men sa yo fè nou viv mal, sa yo, lè nou mete yo devan, nou afekte relasyon nou ak moun. Nou pouri sosyete a avèk yon seri de belief ke nou envante paske nou soufri. M konnen travay di, pran swen tèt ou, stand your ground, guards up, se sa w te oblije fè, se sa w oblije fè pou siviv nan yon sosyete kote yo marjinalize yon seri de moun. M konprann sa. Men jou w di ou vle marye, sa vle di ou bay posiblite, you give up on your freedom, ou bay vag a libète w pou fè sa w vle, pou w deside pou kont ou, pou w fè tout bagay pou kont ou, ou bay vag a sa. Ou chwazi di wi je le veux, wi, m deside pou m obeyi ak nèg sa a ke m chwazi kòm chèf mwen. Le garçon, le mari est le chef du foyer. Therefore, avèk pitit ou, ou oblije obeyi a mari w. M p ap pale avèk moun ki rantre anba yon tiran, yon nèg k ap souflete w, k ap maltrete w, k ap twonpe w, k ap sesi. M p ap pale ak moun sa yo. M pa t la lè w t ap fè chwa mari w la. M pa ka vin chita pou m di w obeyi a tiran. M p ap pale de moun sa yo. M ap pale de moun swa ki poko marye oubyen ki marye men ki te fè chwa konsekan. Nou menm nou pa pè obeyi. Fanm ki te fè chwa konsekan yo, yo pa pè obeyi a mari yo. Paske se yon nèg k ap renmen m tankou Kris renmen legliz. E mwen m ap soumèt ak mari sa a. Mari k ap renmen m, mari k ap dolote m, mari k ap pwoteje m, mari k ap provide pou mwen san disrespect. Gen anpil nan nou ki pyetil si nou pa t al travay deyò, si nou pa t al nan yon biwo pou n al antre lajan, nou pi itil anndan fwaye a ke si n al konpòte nou an breadwinner. Se vre de kòb pa goumen. Men plas nou pi konfòtab lè nou ka sipòte mari nou nan fwaye a, nan ede fanmi an grandi. Nou gen dwa fon chwa pou nou doktè, nou fè chwa pou nou avoka, nou fè chwa pou nou senatè. Jodi a fanm tout kalite bagay, and I applaud that. Bon, ann pa melanje kouran sa a k ap mennen nou nan kwè ke nou ka marye e endepandan. Si w marye w ap rele tèt ou endepandan, sa vle di anndan maryaj la ou se yon selibatè. You're single. Paske lè w ka di w endepandan, sa vle di ou fè chwa pou kont ou. Ki chwa w fè pou kont ou? Ou pa ka fè chwa pou kont ou paske menm kò w, ou dwe fè yon bagay ak kò w, ou dwe pèmisyon. Paske chwa w jodi a l afekte konjwen w. Jan w depanse lajan w, jan w bwose dan w, jan w benyen, sa w met sou ou pou soti nan lari. Tout sa afekte mari w, l afekte madanm ou. Mari w pa lib ankò. Lontan yo te gen dwa rele mari w nan telefòn, yo di ann soti, li di ok. Jodi a l dwe kontakte madanm ni avan l soti. Kote endepandans lan? Yo te gen dwa kontakte w, zanmi te gen dwa rele m. Mwen menm sitou m te konn annèk leve m di m pral Bwondi, m monte yon bis a zanmi n al Bwondi. M pa t gen pèsòn pou m te rele, m pa t marye. Yè, m te gen dwa annèk leve, m di ok m pral Rwanda, m pral Kenya, m pral Ouganda, m pral Tanzania. Jodi a m pa ka fè sa. Jodi a si w envite m, M oblije pran telefòn li si mari m pa la, menm lè l te nan yon lòt peyi, m oblije rele l pou m di cheri, je suis invitée, batatata, pou m konnen èske l dakò. Si w envite m soti, m pa ka reponn ou sur le champ. Fòk mwen kominike ak mari m pou m konnen èske l dakò. Si l di non, je suis désolée, je peux pas sortir, mari m pa vle. M ta renmen fè yon seri de bagay, mari m pa vle, m p ap fè l. M ta renmen fè l wi. Men obeyisans, soumisyon a mari m fè m p ap fè l paske se yon chèf. Nou nan travay nou. Lè bòs nou di 7 è, se 7 è. Lè bòs nou di nan travay nou pa gen dwa itilize telefòn nou, se oke. Lè bòs nou di agoch, nou fè agoch, adwat, nou fè adwat. Epi kounye a lè se mari nou k pase lòd, nou panse nou gen tout kritè, nou gen tout lwa mond lan pou nou envante pou nou pa obeyi a mari nou. M pa konn kiyès nan nou ki kontan pou nou mache fè foulay e pibliye, distribiye foulay la. Foulay la dwe kanpe. Nou dwe sispann fè foulay. Paske anpil nan nou ki anndan lari a k ap ouvè kò nou fè pakèt tenten anndan fwaye a, menm pale nou pa ka pale. Anpil nan nou ki chita nan baz zanmi k ap fè zanmi santi yo enkonfòtab paske yo obeyi a mari nou. Lè yon zanmi rele mari m, li di mari m pa egzanp, nou pral fè tèl bagay, nou pral fè tèl bagay, li di fò w kontakte m. M konnen anpil nan nou jennen pou nou di sa. Nou ta sipoze pran fyète paske today we belong to somebody. Don't take me wrong, se yon bèl bagay pou selibatè, ou vwayaje le monde entier jan w vle, ou al kote w vle. Men gon covenant ou pa genyen. Ou se yon sèl dwèt k ap manje yon kalalou. Se yon chwa w fè. Li gen bon, li gen move kote, ou viv avè l. Menm jan mwen menm ki marye a gen bon, gen move kote. M viv avè l. Se yon chwa. M pa dakò pèsonn anmède moun, ki lè w ap marye, ki lè w ap sesi, ki lè w ap sela. Non. Paske se yon chwa. E se yon chwa difisil. Pou chwazi kite libète w pou antre anba otorite yon moun. Pou chwazi pataje vizyon yon moun. Padon. Pou chwazi rantre nan yon relasyon avèk yon moun kote moun nan gen dwa sou vi w. Gen moun ou chwazi nan vi w ki ka fè w pa janm anyen. Gen moun ou chwazi nan vi w ki ka bouche w, pouse w pou fè w rive kote w pa t janm panse w t ap rive. Some people ki marye, this person can get on your last nerve. Gen moun tou, maryaj la se ta sipoze yon bagay ki bèl, ki ogmante jou. Men nou chita n ap fè foulay, mache bay manti nan lari a, pran pòz ke maryaj se si, maryaj se sa. Maryaj pa kreye pou tout foulay sa n ap fè a. Si w vle selibatè, selibatè, ou pa ka antre nan maryaj avèk yon single mindset. You cannot be married and be single. Yon mesye marye pa ta ka sipoze gen zanmi k ap di, ok, ann al jwe bezik epi w nèk di wi, e lè w rive lakay ou madanm ou te konnen w te pase jwe bezik. Kisa? Ki bagay sa? M pa ta sipoze ka rele w kòm madan marye pou m di w ann soti epi w nèk di m wi, tankou w pa t gen mari. Enposib. Ok Nicolenza, ban m yon minit, m pral pale a mari m, m ap ba w repons. M pa ka fache pou sa. Paske w s on madan marye. On madan marye pa ka, gen de fwa ou ka gen tout tip de zanmi wi, men fò w limite kòmsi kiyès k ap ba w konsèy, paske moun k ap ba w konsèy la li pa nan soulye w. Ou marye, epi s on selibatè k ap di w goch dwat, goch dwat, goch dwat, sa l konnen? Ki sakrifis li fè? Ki kote? Èske l konnen, èske l gon moun sou tèt li pou l obeyi? On selibatè ka nèk leve la ide l di l dòmi Lachin, nan nèk monte on avyon l dòmi la, kou a fè sa ou menm? Ou pral egri pou sa? Ou menm tou, ou gen bagay w ap fè ke selibatè a pa ka fè. Paske w gon moun pou kominike ansanm avè l. Se de men k ap kole ansanm pou leve on pwa. A de, lavi sipoze pi lejè. Donk kounye a, pou nou menm ki fè chwa marye, ann viv relasyon an vrè. Pou nou menm ki fè chwa pou nou rete selibatè, enjoy celibacy. Se yon bèl vi lè w ka fè chwa w. M fè chwa marye, on ne me critique pas. Ou fè chwa selibatè, je ne te critique pas. Chak vin avèk bon e move kote yo. Jodi a, m pataje mesaj sa pou m fè apèl avèk nou ki pè. M pataje mesaj sa pou m fè apèl avèk nou menm ki anndan maryaj nou ki panse si n obeyi a mari nou se yon mal nou fè tèt nou. Gen de nan nou k t ap fè mari nou kontan lè l rann li kont ke nou soumi avè l. Lè mari nou ka di cheri chita, you're not all over the place, ou ka chita. Lè mari ka di cheri turn off the TV, you don't feel offended. Kou mari nou pale avè nou santi n vle sifoke, papa w sèlman k pase w lòd. Why do you get married? Jodi a m swete nou rete beni. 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 Beni pandan n ap sèvi Bondye vrèman e n ap viv maryaj nou plènman. Mèsi.